Hello! Nou retounen pou yon dezyèm videyo. Nan videyo sa a, nou pral reponn ak yon kesyon ki vrèman enpòtan, kisa yon blòg ye? Yon blòg se yon tip de sit entènèt. Sa vle di ki pa yon sit entènèt totalman. Yon blòg diferan de yon sit entènèt. Lè n ap gade, sit la li genyen paj ak tèm, se konsa li òganize, pandan ke blòg la li menm li òganize pa òd kwonolojik. Li òganize pa dat, depandamman de jan ke moun nan dispoze kontni li yo. Sou blòg la ou kapab pataje kontni ki gen rapò avè tèks, imaj ak videyo, men yon fason ki limite. Sa vle di, kantite done w ap upload sou blòg ou a, yo limite. Pandan ke sou sit la, ou kapab pataje divès kalite fichye, tankou lojisyèl, aplikasyon pou telefòn, fim, videyo, ak anpil lòt bagay ankò. Blòg la pa gen gwo difikilte pou kreye. Ou kapab itilize yon CMS pou kreye blòg la. Yon CMS se Content Management System, an kreyòl, sistèm pou jesyon kontni, pou jere kontni sou blòg ou a. Yon sit mande konesans nan langaj pwogramasyon yo, tankou HTML, CSS, JavaScript, PHP, ak lòt langaj ankò bò kote sèvè a. Men, depandamman de sit ke w ap fè a, li kapab kreye avèk yon CMS tou, ki se menm Content Management System nan. Yon blòg se yon espas an liy, yon jounal, yon kote ke ou menm ou kapab pataje kontni, atik, divès kalite medya avèk antouraj ou yo. De nos jours, gras ak entènèt, rezo sosyo ke nou itilize yo, antouraj nou yo vin pi plis. Moun ki sou katye lakay nou ak moun ki nan lemond antye, aletranje, kapab viv kontni nou yo gras ak yon blòg oubyen ak rezo sosyo yo. Blòg la li se yon espas pèsonèl oubyen kolektif. Depandamman de jan ke w ap kreye blòg ou a, ou kapab chwazi fè yon blòg pèsonèl kote se sèl ou menm ki gen aksè a pataje kontni sou li, kote ou pataje kontni pèsonèl ak ide pèsonèl pa ou sou li. Ou kapab fè yon blòg kolektif kote ou bay lòt moun posiblite, swa yon gwoup moun, posiblite pou yo pataje ekspresyon pa yo tou nan yon domèn kèlkonk. Tankou, yon blòg ki kreye pou spò kapab kolektif, plizyè moun pale de divès bagay sou spò, chak moun gen yon responsablite. Nou pataje divès kalite bagay sou blòg sa. Blòg la pèmèt ou pataje konesans ou nan yon domèn presi. Li pèmèt ou pataje konesans ou nan sa ke w ap aprann, nan sa ke ou fin konnen. Li pèmèt ou pataje anpil lòt ide de sa ou konnen e pèmèt ke w konnen antouraj ou plis. Pou tout kesyon ki ta gen rapò avèk videyo sa, poze yo nan kòmantè a, n ap reponn ou. Si w se yon nouvo sou chanèl la, pa bliye subscribe, aktive notifikasyon pou w kapab jwenn tout dènye videyo k ap vini yo sou seri sa ak sou kòman w kapab kreye blòg sesyon pratik la. Like videyo a, n ap tounen pou yon lòt videyo trè pwochènman.